Salad pòmdetè, nan fason nou menm Ayisyen fè l, se prèske menm bagay avèk yon salad ris. Sèl diferans se ke salad ris lan, li pa, I mean, salad pòmdetè lan pa gen bètrav ladan l. Men se prèske menm engredyan. Pratikman la menm choz. Pou m fè salad pòmdetè pa m nan, nan fason ke mwen menm mwen fè l, mwen bouyi pòmdetè la, mwen bouyi avèk tout kawòt lan. Mwen pa t sonje mete sèl ladan, donk mwen met yon ti sèl nan fen an. Epi mwen rache yo, aprè mwen rache pwavon, zonyon, eksetera. M pa rache yo twò gwo. Epi mwen itilize mayi avèk pwa ki nan kenn yo. Mwen rense yo dabò, sekwe yo nan yon paswa, aprè seche yo pou yo pa gen dlo rete ladan yo. Nan yon lòt bòl, mwen fè yon melanj lavach ki ri e cream cheese avèk mayonèz. Byen bat yo, byen fè melanj lan avan ke m ajoute li nan pòmdetè la. Poukisa m fè l nan lòt bòl, se paske m pa vle pou mòso fwomaj lan rete, 1. Dezyèmman, m pa vle pou melanj lan pa, se nan bòl, nan yon sèl bòl la pou melanj lan fèt, epi m ap plede brase l, ka rann pòmdetè la yo kraze. Aprè mwen goute l, jan m te di nou, m pa t mete sèl okòmansman, donk mete yon ti sèl tou piti avèk yon ti asid, yon ti sitwon. Menm jan avèk salad ris, si w p ap manje l, si w fin fè l ou pa ko ap manje l, mete l nan frijidè, pa jis kite l. Donk pou moun ki pa manje bètrav yo, m panse se yon bon altènativ paske se pratikman menm bagay la. Prèske menm gou yo.